Bondye beni nou, Bondye beni nou. Mwen salye nou tout nan non Jezi. Se sè nou, sèvant nou, pwofetès nou, salmis nou, Loudmy Charles ki antre lakay nou avèk videyo sa. Mwen gen yon mo pwofetik ki soti de la part de Dieu, ki soti devan twòn Bondye pou de madan marye kretyèn ki konnen e ki gen mari yo k ap pran fi deyò sou yo menm. M ap redi sa ankò. Mwen gen yon mo de la part de Dieu avèk de fanm kretyèn ki marye, ki konnen e ki pa konnen nan sans ke yo pa konfime sa, men yo santi sa. Yo santi sa. E gen menm moun ki vin di yo sa, yo tande pale a nan lari, ke mari yo ap pran fi deyò sou yo menm. Sè pa m, Bondye voye m pale avè w. Jan w ap aji an pa bon. Jan w ap aji an pa bon. Jan mwen sot di an, anpil nan nou menm konnen sa, e gen tou ki pa konnen, nan sans ke nou pa konfime, men ide a vin nan tèt ou. E m ap di w byen, ide sa ki vin nan tèt ou an, se entisyon li ye. Nan yon lòt tèm, m ap di w, se lavwa de Dye k ap pale avè w, se Sentespri k ap eseye moutre w yon bagay. Anpil fwa nou konn fè erè, nou pa konprann jan Bondye pale avèk nou. Youn nan bagay ke nou pa konprann, anpil fwa Bondye pale avè w pa yon ide. Anpil fwa yon ide konn moute nan tèt nou, nou ap poze kesyon, nou di a sa, se mwen k jis panse l. Non, wi, anpil fwa gen lide k moute nan tèt ou, se ou menm k ap panse l. Sa soti nan ou menm. Antanke imen, nou gen tèt, nou gen brain, nou kapab panse, Bondye ban nou kapasite pou n panse. Men gen de panse tou, sè m, frè m, ki monte nan tèt ou, se Bondye k ap pale avè w de yon bagay. Bondye di m sa depi avanyè. Depi avanyè li di m sa. Epi li fin di m sa, jodi a l konfime l ban mwen. Ke gen anpil mesye marye k ap pran fi sou madanm yo. Men li pa voye m pale avèk mesye yo, se plis avèk medam yo. Ou menm frè m ki wè videyo sa, ou konnen w nan ran, ou konnen w ap fè aksyon konsa. Frè pa m, kite sa w ap fè a. Repanti. Si w pa kite l, Bondye ap avili w. Men Bondye gentan sou ou deja. M p ap di la main de Dieu pral sou w paske men Bondye gentan sou ou. Men Bondye pral avili w an piblik. So, men nou menm medam yo, madan marye sa yo, sè m yo ki konn sa, gen nan nou ki konnen e gen nan nou tou ki pa konnen. Nan sans ke nou pa jwenn yon konfimasyon, nou santi sa wi, men nou pa jwenn yon konfimasyon jis pou nou di, ah, se vre misye ap pran fi deyò sou mwen. Nou aji mal. Nou aji mal. Antanke pitit Bondye, antanke sèvant de Dye, antanke kretyèn, ou aji mal. Sa k fè m di w ou aji mal? Paske lè ou wè bagay la, ou konnen bagay la ap fèt, premye bagay ou fè se pran telefòn ou rele anmwe, kriye, we, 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 pran telefòn ou rele zanmi, rele fanmi. Ou aji mal. Premye moun pou pote kont, se pa fanmi w, se pa zanmi w, se pa leta, men se Bondye nan syèl la. Kisa Labib ansenye nou? Labib ansenye nou, li di, revanch pa pou nou, men revanch se pou Bondye nan syèl la li ye. E aksyon w fè an, premye aksyon w fè a, ou mal fè l. Paske premye kote w ta sipoze pote konba sa, pote sitiyasyon sa, se nan lapriyè. Se pote l ba Bondye, remèt Bondye ka nou mal aji. Nou mal aji. Non sèlman nou pa pote l ba Bondye, n ap pote l ba zanmi, n pote l ba fanmi, epi n ap mal, atitid nou pa bon menm. Nou san entèlijans. Atitid nou pa bon menm. Si Bondye kapab voye pale w, se ke l vle epanye w, li vle sove w, li vle restore maryaj ou. Premye moun ma sè pou pote l koze sa bay, se Bondye nan syèl la. Jwenn avè l nan lapriyè. Seyè men tèl bagay mari m fè. Mwen wè l. a de grenn zye mwen konfime ke l ap pran fi deyò sou nou. M pote w plent pou li menm. Jwenn avè l. Ou menm tou, ki pa fin si jan mwen sot di an, ou pa konfime ke se sa, men ou gon santiman. Ide a vin nan tèt ou, e ou wè w tonbe sou videyo sa, se yon konfimasyon li ye pou ou. Ma sœur, pote sa nan lapriyè ba Bondye. Se Bondye k pral jwenn a mari sa pou ou. Se Bondye k pral fè fas kare avè l. Èske ou konnen gen gason ki gen tèlman tèt di, gen gason ki tèlman towo, papa yo te mèt pale yo, pastè te mèt pale yo, tout moun sou latè te mèt pale yo, jij te mèt pale yo, yo p ap fè anyen. Men gon towo pase towo, gen towo dè towo, li rele Letènèl dèzame, li rele Sabawòt, Bondye ki konn goumen. Se li menm pou pote koze sa ba li. E mwen garanti w si w pote l ba li, w ap jwenn yon solisyon. Sè pa m, Bondye voye pale w. Ou mal aji. Ou pa pote sa nan lapriyè ba li. Ou pa jemi devan l ba li. Antanke kretyèn, antanke kretyèn, se Bondye ou pote plent. Se pa pran telefòn ou rele zanmi, rele fanmi, w ap fè ka pi mal. Men se bay Bondye ou pote l. Se bay Bondye pou pote l. E non sèlman ou mal aji, e atitid ou pa bon. M konprann sa, nan, nou se imen. Atitid ou nan kay la, vè mesye sa pa bon. Ou pa fè manje pou li ankò. Bon, si w te ka menm mete l deyò menm. E menm ide a, my God, menm ide a pase nan tèt ou. Menm ou fè ide a, ke ou pral ranje rad misye, w ap foule l deyò nan kay la. Pa fè sa. Pa fè sa. Satan, gade, pral renye twòn li nan maryaj ou nèt si w fè sa. Videyo sa pa pou tout moun. Videyo sa gen mèt li. Se de sè an Kris ki gen mari yo k ap twonpe yo. E w ap konnen si se pou ou menm, ou konnen nan ki sitiyasyon ou ye, l ap rezone nan lespri w. So pa fè tèt di. Jwenn avèk Bondye nan lapriyè. E chanje atitid ou. Montre mesye a ke gon Bondye. M ka konprann wi. Ou fache, sa fè w mal. Ou vle voye pye. Ou vle voye pye, ou vle menm divòse. Non, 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 poze w ma sè. Pote l nan lapriyè. Kontinye fè manje ba mesye a. I'm not gonna go into the, oh, Holy Spirit, help me. Let me not go there, but okay. Kontinye fè manje ba li. Kontinye lave rad li, fè travay, you know, madan marye w. Kontinye fè l. Epi jwenn avèk Bondye nan lapriyè. Jemi devan Bondye. E gen nan nou, Bondye ap fè m santi sa. Gen yon moun, gen yon mari ou konn wè k kite kay li, k kite madanm ni, l al pran yon fi deyò. Se paske madanm nan konn neglije l. Men gen nan nou tou, m santi sa. Nou fè tout efò nou. Se mesye a menm ki pa bon. Gen moun nan li soti deyò l al pran yon fi, se paske li neglijan. Li pa fè travay li 100% antanke madan marye anvè mesye sa, anvè mari l. Men gen nou ki fè efò a. Se mesye a k pa bon. Li se yon coureur de jupe. Demon sa k nan lavi l ke l te pran nan papa l, nan granparan l yo, that demon still run his life. Se only God can deliver you, my sister. Sèlman Bondye k kapab delivre w. Konba w la gran, men mwen garanti w, si w remèt Bondye li a 100% pou kite Bondye dirije w, pou kite Bondye moutre w kijan pou batay, ki wout pou, ki chemen pou pran pou soti nan sa w ye an, mwen garanti w sè m, viktwa deja pou ou. E mwen sot ba w 2 pwen. Premyèman, nou mal, premye bagay nou fè, se rele zanmi, rele fanmi, you know, pale anpil, joure, tire. Oh my God, that thing is nasty. Tire bagay nan kay lan, timoun yo, you guys put on a show. Nou fon show avèk sa, nou fon fim avèk sa. Timoun yo kanpe ap gade nou, pawòl la pran lari. My sister. Oh Jesus. Premye kote pou w ale se nan lapriyè. Anmwey Seyè, men sa mari m fè m. Men sesi, men sela, men selòt. Bon, mwen garanti w si se sa w te fè. Jan bagay la makonmen, jan yo konn di an kreyòl lan. You know, jan bagay la vin pi rèd, pi mal la, li pa t ap lèd, li pa t ap mal konsa non. But ou mal aji. So, si w wè Bondye kapab voye pale w, se ke li vle ba w yon dènye chans, yon dezyèm chans. Li vle restore maryaj ou. Li vle restore w, restore mari sa a, e restore maryaj ou. So, si e mwen ki te ou menm, ou konnen mesaj sa se pou ou, pran jenou, ma sè, pran sak ou. Al jemi, al plenyen, al pote plent nan tribinal syèl la pou mari sa. Ouf! Kounye a fanmi antre nan koze, zanmi antre nan koze. Bagay la mare. Amen. M priye ke Bondye fè ou gras, ma sè. E m priye ke ou konprann, ke ou obeyi. Chanje atitid ou, jwenn avèk Bondye nan lapriyè. Al pote plent bay Bondye. Al jemi devan Bondye. Pran sak ou. Men wout solisyon. Men solisyon. Pran sak ou. Pran sak ou. Kounye a la ou vin mennen moun sa yo nan biznis ou, bon bagay la pi mal menm. Se sèlman Bondye ki pou mete w deyò la. Pran sak ou sè m. Fèmen bouch ou. Fèmen bouch ou, pran sak ou. Al jemi, al jene, al pote plent bay Bondye pou nèg sa. Al jemi, al pote plent bay Bondye pou nèg sa. E Bondye k pral jwenn avè l. Se Bondye k pral kare avè l. Se Bondye k pral bat li, rale baton, rale sentiwon, bat gason. Paske gen gason pase gason. M priye ke Bondye fè nou gras. E m priye tou ke ou konprann sa Lespri de Dye ap di ou atravè videyo sa. Nou konn, nou konn nou menm, nou konn tèt nou. Nou konn tèt nou. Nou konn tèt nou. Seyè, dans le nom de Jésus, mwen beni non, mwen egzalte non. Men m pote ka sa yo devan w, papa. E sè sa yo k ap gade m la, ki konnen se a yo menm w ap pale. Lord, I pray that you open their eyes. I pray that you give them an intelligence, God. Ke lespri d'intelligence kapab repoze, kapab antre nan lespri yo, nan yo menm. Ke Sentespri kapab reveye yo nan yo ankò, Seyè Dye. Menm jan w te pale avè m, ou te revele m sa, Seyè Dye. Men ki pwoblèm ki genyen nan maryaj yo. Men sa k ap pase egzakteman, Papi cheri. Mwen priye ke w ouvè je sè sa yo, Seyè Dye. Mwen priye ke w konvenk kè yo, afen ke yo kapab obeyi avè w, e konsa w a kontinye fè wout pou yo menm. Konsa w a kontinye montre yo kijan pou yo goumen pou yo gen viktwa sa, Seyè. Fè yo gras. E mwen priye w pou mesye sa yo, Seyè Dye, k ap fè ak sal sa, Seyè. I pray for deliverance, oh God. Mwen priye pou delivrans dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mèsi dèske w gentan ap fè wout. Mèsi Dieu fidèle, Papi chéri, pou moun sa yo ke w pral bay solisyon pou maryaj sa yo ke w pral restore. Alelouya. Nou retire ama chakayada soko. Nou retire non moun sa yo, Seyè Dye, nan lis divòs. Nou retire yo, alelouya, nan lis lanmò. Nou retire non mari sa yo nan lis prizon, Dieu fidèle, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nou deklare viktwa, nou deklare viktwa dans le nom de Jésus. Nou deklare restorasyon, nou deklare restorasyon dans le nom de Jésus. Amen. Pa gen anyen m ap di ankò. Bondye beni nou. Bye bye.